pou talè a la, moun sa yo men, li pa fouti pa gen bras nan men yo la. Nenpòt jan sa ye la, m ap pase sou yo kanmenm, kanmenm. Poze, poze. Bèl, on bèl bebe la, wi. Bèl bebe, men. Sa k gen la, menm, cheri? Ah, men poze, men. Mwen wè misye ap mache avè w la, sa k kase la menm? Tout bagay yo sa k pou kase, kase. Oh, oh, sa k gen la, m ap pale dan ti cheri. Bèl timoun dan sou men. Sa pa manyen fi a nan men. Oh, oh, pa respekte blòdè. Mwen se fanm ou ye, men. Men wi, se fanm mwen ye, men. Ou pa konn isi a kote w ye la, baz? Kote m ye ki bò? Wè kote w ye la. Gade, gade, gade kote w ye non, men. Kòm m ye la, mwen pa kote m ye non. Wè nan ki baz ou ye la? Nan ki baz sa? Pa fè bagay konsa, men. Ah, baz, fò poze w, frè. Ey, pa manyen fi a, man. Oh, oh, m di w pa manyen fi a, blòd. Oh, oh, ah, misye ap pouse m. Men kite m di w yon bagay, men. Apa nou pa respekte moun, men. Kòman pa respekte moun? Wè m avèk yon fi, ou pa rekonèt mwen, ou pa rekonèt dam nan, ou vin manyen fi a. Sa k pase w la? Granmoun, ou wè fanm sa sanble w? Ki l pa sanble m nan? Avè m ni l pa sanble m. Ou wè a blòdè fanm nan sipoze ye. On blòdè w ye la. Fè espò tande men. Gade. Ey, fè espò tande baz. Baz, ou pral wè yon bagay. Ou pral wè yon bagay. Oh cheri, e bon ale cheri. Ou menm kanpe la. Oh. Ou wè misye k te kòb sou li, misye kouri. Mwen menm kanpe la. Sa k pase? E tire sa sou ou. Oh, oh, sa gen banm valiz. Eh, m ap fann tèt ou wi. Oh, oh, oh. Ça va, et pour toi? Ah, ça va, bro. Ok, m ap rele w talè. Pa! Papa, e pa w kouche w poko leve toujou? Konnen. Sa k nan sòl la, pa? Leve non pou bwose, pou manje. Leve non, pa. Leve, m ap fè yon ti sòti, wi. Eh? M ap fè yon ti sòti, m ap vini talè. M gon zanmi m pral, m gon bay yon rankont. Mache non, n ap sòti. N ap sòti. Kòman n ap sòti a? N ap sòti. Ou pa bezwen akonpanye m. M ap vini. Non, m ap pral avè w. M ap pral avè w. Oh, ou konn kot, papa, ou konn kote m prale a? M ap pral avè w. M ap pral avè w. Wi, non, non, m ap pral avè w. M ap pral avè w. Non, ou pa bezwen. Vin chita, papa, ou pa bezwen akonpanye m. M prale pou kont mwen. Ki moun li ye? Ki moun li ye? Ban m wè moun. Papa, se yon ti dam m gon randevou, m gon li gon kòb l ap pot ban mwen, m pral pran nan men l. On sèl bagay, on sèl bagay a ke wè. Kisa? Ou konnen ke m pa mal bouyi bloke, m wè lòt ti jennonm nan vire tounen, vini, tankou m wè l ap rele w nan telefòn. Wè m sot, pandan m kouche la, m sot reve sa wi. M reve on moun rele w nan telefòn. Talè kounya m pa ka pale nan telefòn avèk moun m vle? Wi men fò m konnen moun nan w ap pale avè nan telefòn nan. Ah papa, ou mèt chita m ap vini kounya ok. Gen manje nan frijidè a, lè w fin benyen, fè sa w vle. M ap vini kounya papa. Ebyen ok. Dakò. Fè bizou pou mwen. Mwa. Mèsi pitan, on sèl bagay pitan m ap tann ou kounya. Kounya m ap vini pa, sa gen w ap fè jalou konsa pa. M ap vini pa. Mesye oo. Mal fèt, m pa gen pou kite ale lè li sèl non, se m te swiv li. M sot kouche la, m fè yon rèv, m reve yon moun rele m. Men m pa te wè ki moun. Rèv la, m pa vle ou ban m manti non rèv. Enben ok, ki bon. Ok. Ou menm e sa w fè la ou menm? Oh, e poutèt sa w vin nan riyèl la la? Wè ou menm, fò w poze w m pa fann tèt ou la tande. Epi ou menm gason w ap fè wout avè m. W ap fè wout avè m. Kote m pral fè wout avè w? W ap fè wout avè m. Kote m pral avè w? M ap fè wout avè w. Ah, ou pa pè? Si w ap fè wout avè m, w ap bat kò w. Sa k pase la? Ou pa gen anyen sou ou toujou? Non, m pa gen. Ou pa gen anyen sou ou? Mwen vid men tout sa m te gen. Wè, men m pa gen. M pa gen anyen. Gade, etire, etire tout sa k sou ou nèt. Oh non, m p ap ka retire. Oh, se pou sa w te mèt touye m, men non. Menm kilòt ou pa gen anyen nan kilòt ou? Oh non, m pa gen anyen. Non, m pa gen anyen, m pa gen anyen, m pa gen anyen. Gade, m ap fann tèt ou la, eh. Woy, non, pa tiye m, pa tiye m, gen lòt moun dèyè, pa tiye m, non, pa tiye m. Pa tiye m la, pa tiye m la. M pa gen anyen nan pòch mwen. Epi kouri, ale nèt, ale nèt. M deboure sa menn. Aswè a la m te gen m soti. Oh, oh, nan kisa m tonbe jodi an la? Gad on pwoblèm mesye, gad on pil tenten moun yo gen anndan valiz yo. Patnè ak te gen kòb nan men. Ah, m jwenn yon telefòn. Ok, sa bon toujou. Sa se sa. 4 bip. Oh, oh. Pa jwenn anyen nan valiz la non. Patnè ak te gen kòb nan men, patnè a kouri l ale wi. Shit man, m al pase jodi an la wi. Kèt man! M al vire nan lòt baz. te met nimewo la sou kòl la, non? Sa m konnen? Zanmi m Jenny ye wi, nimewo m te sou telefòn mwen. M gen nan tèt mwen, m ap eseye pou m al rele l mwen. Ou pa wè? Anben, e fanm ou Jenny ye, ou gen nimewo l nan tèt ou. Antouka, dekole bò kote m nan mwen. W ap pran pòz depi w M pa jwenn li non. Sa w gen la? M pa jwenn li, m wè m pa jwenn li. Dekole bò kote m nan, dekole bò kote m nan. Ou twò ap fè jalou de pou sa m pa konnen. Jalou pou kisa? Abiye w byen abiye konsa, m ap fè jalou pou ou a. Apa, m fèmen pòt la, yo di isit gen vòlò. Yo pa vin anwe la. Li di li kite bwòs mwen. Bon bay bwòs. Li ta wè di mwen li prepare douch pou mwen, li mete bwòs. Mezanmi, bagay sa bon vre. M gon kalite kras. Dèyè a la, lè ou tande yo pran manje m, yo graten wi. Monchè sa li pap kite anyen menm. Woy, yo konnen vre, yo konnen. Yo konnen, oh. Yo konnen, yo konnen bagay ki bon, ki bon pou dan. Li pa ka rantre. Papa, sa w ap fè la? Oh! Sa e ba yo yo netwaye banyo wi. Kot bwòs ou a? Bon ou di mwen ma vize pita m konnen al bal. Koze mesye e pa sa m di w se. Sa vle di ou e la m. Yo konn antre. Ou gentan pase l nan dan w. Alon koze mezanmi. I sa konn rantre andedan sa? Wi, e avèl m netwaye banyo a. Ou pa ta fè m sa non, ou pa ta fè m sa. Ou pa ta fè m sa koulè bagay sa ou pou m rantre nan bagay la epi ou. Talè ou gentan pase l nan dan w? Pa gen wi, m ta peze pye la. M pa kwè bagay sa, m pa kwè, m pa kwè se avèk sa pou ta bwose dan w papa. On bon bagay wi, on bon bagay. Kouman moun isit ye konsa, tout bon bagay yo, yo chwazi yo pou yo fè vye bagay. Men on bon bagay la ki ta retire tout vye kras m gen nan dan mwen wi. Tèt chaje, men m gon on bagay m te bliye kounya m prale m ap tounen e pa sa ou gen bwòs ou papa? E pa sa pou te e pa sa pou te pou te bwose dan w. Ya bon sa m ka fè, li gentan pase. Li gentan pase wi. Gen yon bagay m bliye m ap antre pran l epi epi pou m ale ankò paske m potko. Ebyen ok pitan mwen pa gen pwoblèm. Mesye! Bagay la plen dan m. Bagay la plen dan m, dan m vye bagay. Ey, fès te kal wi. Si Ah sa mwen bon, sa gentan pase, m pa gen pwoblèm. M a lave dan m, lè m ap tounen lave dan m ankò m a byen lave. Mete a manje m manje kounye a. Bon ma chérie m bay Jenny 2 apèl m pa jwenn li non chérie. Wi telefòn li gen dwa dichaj. Ebyen m dakò. Map tann li vini mwen pase fò Jenny vini kanmenm m gen fòm sòti. 2 apèl m ba li. Men gad lè l ye lap antre. Bonjou. Bonjou madam Jenny. Kòman ou ye? Jenny ah ou vin travay la twò ta paske premye jou ou vin alè sa madanm nan pa. Talè cheri ou pa bezwen pale. Jenny vini m pale w. Mwen malad. E pa mwen antre la ou sa wap bo mari m bò figi sa sa vle di? M pa ba w dwa pou bo mari m bò figi. Men m pa kwè sa pou ou di ankò, sa fè m te fè l paske ou konnen depi w ap antre kay yon moun fòk ou salye l e poutèt sa m te salye w m te salye mesye an e pa pou yon bagay. Mwen menm m ap ba w lòd, m ap ba w lòd isi a. Ou wè ti bout kay sa mari m mete m ladann nan? Lè w ap antre la, ou gen dwa salye m epitou ou gen dwa salye Donald ou pase w ale. M pa ba w dwa pou bo Donald bò figi. Tande sa m di w la? Se travay ou vin travay, si w wè w pa ka travay, m p ap ka ba w kontra non. Travay an silans pou m ka jere w byen. Si se pou sa, w ap deja pa nan travay la ankò. M pa ka travay an silans paske m pa bèbè, m pale. W ap di m yon bagay, m ap ba w yon repons selon de sa w di m lan, men m pa bèbè, fòk m pale, menm ke travay m ap travay. Pòt de fòk de kontwòl bay lan. Ou pale twòp nan tèt mwen. Se travay ou vin travay. Ou pale twòp nan tèt mwen. M di w lè w vin la, annik salye mari m vire do w ale, m pa ba w dwa pou pale. Ou ka vin la, nenpòt moun ka salye yon moun cheri. Jenny vin travay. Ou renmen jès li fè a ou menm? Sa pa yon bagay ki mal. Kwè ke moun ka salye yon moun. Ou konprann? L ap pase, l ap salye w, m pa ba l dwa pou Ou di l sa, l p ap fè sa ankò. Li p ap fè l ankò epi Jenny, m panse Epi ki bagay sa ou toujou ap pran pou Jenny an? Sa bagay sa ye la? Aprè pa gen pwoblèm cheri. Jenny ou ka kontinye travay. Jenny metrès kay la oubyen mwen k metrès kay la? Ou bay pwoblèm anpil. Anbyen ok mwen m al fè sa m pral fè a. Degaje w fè sa w pral fè a paske lè m rive m bezwen sòti. Anbyen ou menm ki pou di m kisa pou m fè paske se ou menm ki konn kisa w bezwen pou jodi a. Anbyen mache non, mache non. Men m gen pwa nan tiwa a, met yon ti pwa nwa nan dife fon ti diri kole epi tou fon ti sòs vyann. Gen bagay nan frizè a pou fè ji. Lè m vini pou m jwenn tout bagay pare. Ok manman pa gen pwoblèm. Lè m vini fò m jwenn yo pare wi. Ok. M wè ou kòmanse ap pouse nan kay la, m wè lè m pale avè w ap ban m repons sèlman veye zo w. M pa ba w repons non, ou di m yon bagay, m ba w yon repons. Epi lepè sa menm nan mwen e pou Jenny sèlman w ap pran. Si w vle Jenny pran plas pa m nan, ou mèt ba l plas pa m nan. Ou deja pa ka rann moun anyen deja. E pa soti l ap soti, ann soti. Jenny, nou pa la non, sof ke nou al wè granpè m la. Twòp pale anpil. M ap vini Jenny. Se madanm mwen bay pwoblèm. M ap fè tout bagay dispo pou nou lè nou. Dakò, pa gen pwoblèm. Papa! Pita wè. M ale wi. W ale? Mwen pa twò byen. Manje. Oh wi. Ou konnen. Anben ok pita wè. Dakò. Bizou. Bonjou. Ay! Eske pita mwen di wi. Pran manje, pran manje. Wi, bon bèl ti manje. Jan m manje anpil la. Sa pa bon ti plak, bon ti plak. Wi, aprè a se bon yon manje. Wi, men kiyè, men kiyè. Men kiyè pou manje. Men kiyè pou manje. Ou vye. Y ap ba yon moun yon granmoun, te kon gwo granmoun kwè mwen. Ou kalte vye ti piti ti kiyè. Y ap ba moun pou manje. A ou pa menm ka plen vant a moun. Menm ou pran kiyè manje ou rantre li nan bouch ou, li pa ka plen vant ou. Hein? E pou y a fè yon bon kiyè, hein? Yon kiyè konsa, epi ou mete manje ou nan kivèt konsa, epi pouy, ou pran manje ou ale. Hein? Mezanmi ala de pwoblèm ou vin travay kay moun men moun sa yo pran w pou restavèk menm se pat pou patron w nan m pa tap gen respè pou madanm li paske madanm li maledve mwen m pi maledve pase l paske menm li pap gen limit non moun ou pa konn kòman pou pale avèk moun on ti bo ou fè pou fè pou mari l la pran pòz fè jalouzi epoutan konnen l pa konn ki mari l gen nan men l mari l la mawozo men konnen l pa konn nan kisa k pral rive banm netwaye. Kote l ye la Bondye? Depi tann dat li di m konsa l nan wout l ap vini m ap tann li la l pa janm vini. Kounya piga Jerry vin ban m poto la non. Epi l di m l ap vini talè. Jan m rayi pran poto. M ta eseye rele l, m pa gen kat non. Ah, m pa ka cho pase l, si l vle la rele m li menm. La rele m, m ap tann li la. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm. Bon, m prezante eskiz mwen paske m an reta. Ou konnen gen anpil moun ki sou wout la tou, kòm jan m te di w la, sa k fè m te pran anpil tan. Men ki mirak ke ou vin la tou, granmoun nan pa konn si w vin la? Ah, se may m sot ba li la pou l ka kite m sòti. Si m pa ba l pawòl, m p ap sòti. Jan m konn granmoun sa fòkè, ki mirak li kite w vin la menm? Ah, ou konnen. Lè yo bezwen sòti, fò bay may pou sòti. Bon, ou konnen, m Yon bèl moun tankou w, m pa ka rete anba pye bwa pou m pale ansanm avè w, jis n ap fè yon deplase pou n al chita yon kote pou nou pale. Enben oke, pa gen pwoblèm. Enben, n ap vini. Konn sa m di w la, fini ak pè sa ki te w vin la non, paske m konnen pè sa vrèman danjere anpil. Fò jere pè a, mwen m ap jere l, konprann? Bon, m konprann sa w ap di a, men jis m tèlman bay tèt mwen pwoblèm anpil de ou menm sa k fè sa. Paske mwen vrèman tolere w, epi ou se yon bèl moun osi. Epitou, ou vrèman ale nan mwen menm. Ou konn sa m vle di w la? M pa konprann, m pa konnen kòman sa pral fèt jis m sipoze gen yon nan vi m, yon bèl moun tankou w si w bò kote m, m ap santi m ap viv. E vre? Anpil. Ebyen n ap swiv pou n wè kòman bagay yo ye. Bon, jis m wè pè a vrèman ap bay pwoblèm. Bon, m pa konnen kòman m pral jere sa ansanm avè w. Ah, ou pale de afè pè sa twòp. Mwen, depi w wè m kite lakay mwen la, m bliye l la mwen menm. Ok, men, m konprann sa w vle di a, ou konnen se plis, ou granmoun se vre, men ou konnen se plis papa w ki pa bay anpil pwoblèm nan relasyon an. Ki pwoblèm? Lè l fin bay pwoblèm, l ap rete pè a konnen m pa t vin fè mè sou tè a. M pa t vin fè mè paske l ap asepte pou m gen yon mennaj, paske m pa ka fè tout vi m rete san m pa gen mennaj. Ok. Fòk m gen vi m pou m fè mwen menm. Pè a pa ka enpoze m pou m gen mennaj mwen menm. Oh. Ok, sa w di a se vrèman verite. Mwen menm osi tou, m gen vi pa m pou m fè, sa fè ke depi lè m kwaze w, m vrèman domine, lespri m vrèman bat fò akoz de ou menm. Sèlman m te kwaze sèlman yon sèl fwa, m wè se nan bwa m pou ta viv. Ou prese. Bon, se pa prese nan, mwen te wè w yon fwa, mwen te wè w plizyè fwa, se toujou menm wè a. Ou konn sa m vle di la, m te gentan wè. Nou rive. Bon, nou rive. Bon, e pa baryè a fèmen. Bon, machin la. Genlè la, se mwen machin misye la. Depi w wè machin nan la, konnen l pa sòti. Men m wè baryè a fèmen. An, kot papa m fè la? Papa! Papa! Bon, kote granmoun sa ale la? Men l kite machin li la, mande kote l fè, m pa konnen. Papa! Lexine! Oh, papa, ou konn ki baryè a ouvè, ou konnen m ap vini, papa. Pitit fi mwen, byenveni, byenveni jodi a. Ah, papa. Ou vin wè papa w? Byenveni jodi a. Ah, on ti kabicha m t ap fè la, wi. Ou pa wè machin nan la, m t ap al antre, m pa t ap kite l deyò a. E lè w kite machin sa a toutan, non? Non, m te panse m t ap gentan antre l, men m pa gentan, m di m a antre li pita. Antre non, pitit mwen, byenveni, mezanmi. Oh, pitit mwen. M t anvi wè w anpil. Papa, pa dechanje non. Oh, bòpè. Bon fi m, bon fi m, kòman w ye? Kòman sa ye? Nou la kay. Ah, men sa pou nou fè. Cheri, ki moun k ap okipe l? M pa konnen non. Ah, sa pou nou fè, sa pou nou fè. Antre non, pase, pase. Kay pou nou, antre, antre. Kay pou nou. Mezanmi, pitit mwen, m bon sa w fè la, m pa wè m. Bon, genlè ou gentan fèmen. Genlè ou gentan fèmen, m te bezwen bagay pou m al achte. Ban m al gade pi devan. M ka jwenn pi devan. Ban m al gade pi devan. Apa tout la gentan fèmen. M al gade pi devan. M tèlman kontan paske m envite w la. Jis ou pa tann mwen, ou te pou vin tann mwen. Menm ke m konnen m te ba w yon ti reta, m mande w eskiz anpil ankò. Pou vin ou vin nan pwogram mwen la. Bon, pou la premyè fwa ke m envite w la, m pa konn kisa w ap manje, kisa w ap bwè, ki kòman m ka fè pou ou. Non, ou pa bezwen fatige w pou manje. M p ap manje, jis achte yon bagay bwè pou mwen sèlman. Son chalibwa sa.